Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Jan nou kapab wè, m deja prè, m pral al fè makiyaj mwen, m pral fè foto pou fèt mwen an. M gentan mete rad, m mete yon ti mayo ki soti nan Shein, pantalon pou m kapab ale. Jan nou kapab wè an, mwen deja rive nan Slime Makeup, se la mwen t ap fè figi m. Mwen rive, mwen ap tann li pou l ka kòmanse, mwen chita. Pandan m chita, m ap gade figi m. E la makeup la deja kòmanse, jan nou kapab wè an. E m prèske fini, m kapab di m deja fini la. La m deja rive nan studio pou m al fè foto an, jan nou kapab wè. Mwen menm k ap prepare kò m, prepare jan m pral fè foto an. Se avèk sa nou wè nan men fotograf lan, se avèk ke mwen pral fè foto an. La m deja kòmanse pou koze foto an, m deja kanpe, fotograf lan pral eseye ede m yon fason ke li kapab. Mwen pa t konnen kijan vrèman m ta pral fè poz la, kòman l t ap sòti. Donk la, mwen menm k ap eseye souri, tout bagay pou foto an ka parèt byen, jan nou kapab wè an. Sa nou deja fè foto. Si w rive jiske la nan videyo a, mwen di w mèsi paske w ap gade. Pa bliye subscribe, pataje pou yon zanmi w kapab wè. So la nou rekòmanse ankò paske m pa t renmen sa m te wè an. Jan nou kapab wè. So nou deja fini la, m pral rekòmanse avèk dezyèm nan. Sa se fotograf lan ki ap montre m foto an, èske mwen renmen. So, foto sa yo, m pa ko konn ki pòz m ap pran, ok? Fotograf lan ap set up, epi mwen menm mwen kanpe, m ap imajine kijan m pral kanpe la. Fotograf la ap fè tout fason li kapab pou nou kapab fè bèl foto, konprann. So, m te fè foto an lavèy fèt mwen an, avan fèt la. M pa t gentan jwenn yo, men m te vle fè yo. So, la m deja ap eseye wè kijan m ta kanpe. Pa vrèman fotojenik, so m pa t konnen kijan m ta pral kanpe paske m te pou kont mwen, m te panse ti sè m t ap vin avè m, li pa t vin ansanm avè m. Mwen menm k ap gade nan miwa, bagay pou m wè kijan foto an ap soti. But fotograf la, lè m di l sa, li pral prete m telefòn li pou mwen menm pou m kapab verifye oubyen gade ki stil de foto ke m kapab fè, etc. So, sa se mwen menm k ap gade nan telefòn sou Pinterest ki stil de foto m ap pral fè. So, m deja wè kisa m pral fè an, se mwen menm k ap eseye kanpe la pou m wè èske foto an ap byen sòti. M ap eseye l avan. So, jan nou kapab wè an, tout sa la se eseye ke m ap eseye pòz lan. Mwen fè li, ok, kameraman nan k ap di m kanpe, kijan pou m ranje kò m, si tèt mwen ba, li ap eseye ede m, paske nou te a sèl mwen ki te la. Bon, brèf, timoun, finalman m te fè foto an, m te fè pòz lan, m fè l plizyè fwa. Paske chak mwen fè l, se kòmsi l pa soti byen. So, jan nou kapab wè an, jiska prezan, se nan menm pòz lan ke nou ye la. Nou deja fini, nou eseye gade l, m pa t renmen l. Mwen refè li, jan nou kapab wè a, mwen refè pòz lan. Epi fotograf lan ap di m pou m souri. Mwen menm ki pa menm konn kijan pou m souri nan foto. E donk, pòz sa a, li te vrèman pran anpil tan. Apre sa, sa se dezyèm pòz lan, se chita. Mwen menm k ap eseye wè kijan m ta chita pou pòz lan kapab byen sòti, k ap ranje rad mwen, etc. So, sa se youn nan pòz ke m te vrèman renmen tou. Pòz chita, li sòti vrèman byen. Mwen te chita nan fason sa, m kapab fè foto. Epi fotograf la tou li menm li te vin ede m, vin moutre m kijan m kapab chita, m kapab fè foto an. Epi finalman, timoun, foto an te vrèman sòti byen e lè m te jwenn li, mwen te renmen l. Si ke w rive nan dènye bout videyo a, mwen di w mèsi paske w gade l. Pa bliye pou like videyo an, pataje l pou w pa rate.